Paske pa H pa M e vòlè li ye, se yon rezo gang. Paske Izo, Ti Lapli, Bougòy, pa H pa M pi vòlè ke nèg sa yo. Se yon rezo gang. Paske peyi a pa gen moun ladan l, peyi a fini. Si se yon jwèt se ou ki gen sistèm jwèt ou, ou vin ak sistèm jwèt ou, ou met tout règ e disiplin. E pa vre? Ou di m vin jwe. M vin jwe. Ou met règ, ou met disiplin, ou vin ak tout bagay. M pa konn anyen, mwen jwe ke m genyen. Lè m pèdi, m asepte pèdi. Men lè m genyen tou, m pa wè pou ki rezon m pa ka touche. Paske si ke se yon rezo gang nèg yo vin avè l lan peyi a pou yo vin mete jèn gason yo difisil pou yo pa ka jwe yon jwèt ke yo di payaj pa m, lè w genyen ou toujou peye e poutan se yon rezo vòlè. Se sèl kòmsi enstitisyon pa mouton yo gen zam, yo gen tout kò gang avè yo. Pase nan peyi a, pase premyèman gon grenn bagay ki genyen. Gen nèg ki konn vini l gon lajan lekòl nan men l li vin la l boule l. Met se nan mouda payaj pa m l ale. Nou dakò n pèdi paske n konnen se jwèt li ye. Ou gen dwa met yon kòb sou kont ou la, payaj pa m plip li bwè l. Èske m ka di se rès sistèm? Non, paske m asepte pèdi paske mwen jwe. Men jounen jodi an payaj pa m pa ka fè sa. Sa se krim li ye. Yon peyi konsa nou tout moun vini nan yon peyi, moun yo pa.